Mesye, m ap gade sou Facebook la a, m wè jan nèg yo kraze peyi Dayiti, m gon kouzen m ki gon biznis la a. Ay, gad jan m bouke mesye. Peyi sa se yon peyi pwoblèm, se yon peyi pwoblèm, yon peyi tèt chaje. Ay. Antouka m di Bondye mèsi paske m te ale m tounen. Nan peyi Dayiti, kite m rele misye pou m mande kòman biznis li a ye. Paske nèg yo sovaj anpil. Nèg yo sovaj anpil, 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 anpil. Sèl ti biznis la misye ap travay di nan peyi etranje. E m ap met ti biznis la sou pye jis pou m ka ede ti malere an Ayiti. Antouka nèg yo kraze biznis la. Nèg yo kraze biznis la. Nan lavi sa, ou oblije kèlkeswa sa ke ou jwenn, ou oblije. Ou dekouraje non, w ap toujou travay di. Ok. Paske Oh, se sa vle mwen. Oh, alo, kouzen pa m, sa k ap fèt la a? Ah, kouzen pa m, sa k ap fèt non, kòman bagay yo ye? Kòman nèg ye menm? Ah monchè, m ap gade sou Facebook la nèg, m wè peyi a kraze nèt wi menn. Non sa k fè m ba w bri a la menn, paske m konnen ou te voye fè biznis la nan peyi Dayiti la, m wè Dèlma la, nèg yo kraze tout biznis nèt. Èske nèg yo pa kraze biznis ou a? Monchè kouzen, ou konnen jan m t ap di w la, E m t ap pale sou kesyon de bagay biznis lan an Ayiti a, just m te vle fè m al fè biznis lan men m oblije al fè l paske ou konnen dèyè a e moun yo bezwen èd tou, ou konprann, moun yo bezwen èd, se sa k fè m te vle m t al fè biznis lan an Ayiti but chè pandan se pandan m ap gade e m wè nèg yo ka ap kòmanse fè seri de dezòd rapid but m te lòt bò but m oblije desann. E lè mwen vin la, nèg yo kraze biznis la. E vre, nèg yo kraze biznis la? Yo kraze l. A monchè kouzen, m te pale w menn. Lè w ap voye fè biznis la nan Ayiti a, ou rele m, ou di m sa, m di w non kouzen, fè yon ti tann toujou. Paske ou wè bagay ki te pase 17 oktob la, m di nèg yo t ap refè bagay la ankò. Kounye a ou pa koute m, ou voye fè biznis la, bon kounye a men nèg yo brile biznis la, tout bagay pèdi. Monchè m pap kache di w jodi a si m ta koute w se vre, sa te gen dwa pa t rive. Men li pa ta bon tou paske fòk nou menm ki deyò, nou menm ki dyaspora yo, se nou menm ki pou travay pou fè mete seri de aktivite anndan peyi a pou ede malere. Paske lè w ap swiv kouzen e nèg yo ap kritike prezidan, prezidan pa fè anyen. Mwen menm mwen pa gade l konsa. Nan tèm politik nèg yo fè l jan yo vle. Konsa enben pa gen pwoblèm. Mwen menm m te di w konsa pa fè biznis Ayiti paske ou konnen nèg Ayiti depi gen manifestasyon gason on sèl bagay fò ta di avèk biznis yo gen pwoblèm wi nèg. Monchè kouzen m konprann ou, m konprann ou. Ou sa m di w la m konprann ou. But, lè yo kraze biznis la, men m pap dekouraje paske nou menm dyaspora, nou sipoze met tèt nou ansanm kounye a pou nou travay tou. Paske gen seri de bagay, gen seri de bagay paske moun ki an Ayiti, je yo pa wè, je yo pa klè de yo. Ou wè sa m di w la? But nou menm ki nan dyaspora, nou sipoze met tèt nou ansanm pou nou travay e pou nou reflechi pou peyi an. Se nou menm ki deyò, se nou menm ki pou ede peyi an nan yon sans. Wi, frè a biznis yo gen pwoblèm wi. Premye bagay pou yo fè se sou biznis la, sou biznis ou pou yale nan bonm gazolin mete dife wi. Ou menm ou pat panse sa? An mwen m panse ou te panse sa. Enben, gason m, mwen menm, jan w wè m di w la, mwen menm pa gen anyen k ap fè m fè biznis nan peyi Dayiti non gason m. Yeah, m ka konprann sa, wè m ka konprann sa. Men fò m di w tou, wè fò m di w kouzen. E pa di konsa ke ou pa pral fè biznis an Ayiti, wè sa m di w la, but se nou ki pou met tèt ansanm pou nou fè l. Paske pa gen yon lòt nasyon ki pral fè l, paske menm jan ke lòt yo ap kraze brize yo, men ke lòt nasyon yo l ap pè pou l vini an Ayiti pou l envesti konbyen milyon dola nan yon biznis. Wè sa m di w la? But nou menm Ayisyen, fòk nou sispann fè seri de aktivite nan peyi moun. Non, m pap fè biznis nan peyi Dayiti. Moun nan, lè manifestasyon ap fèt, li pa fè lòt bagay, se sou biznis ti malere a l antre l kraze l. Tou. e gon lòt bagay tou, e m ta renmen pou tout dyaspora yo chita sou sa, epi kominike ansanm avèk prezidan an Ayiti an. Gen seri de desizyon dyaspora sipoze pran. Ou wè sa m di w la, o serye, pa gen jwèt nan sa paske se nou k ap sibi. Nou menm ki nan dyaspora, se nou k ap sibi. Nou menm ki gen ti biznis an Ayiti, se nou k ap sibi. Malere, malerèz k ap chèche lavi an Ayiti yo, se yo k ap sibi. Ou wè sa m di w la, gen seri de aktivi, gen seri de bagay nou dwe chita sou yo pou n Li pa konnen se te redi w ap redi nan peyi etranje, li bat fredi, fè anpil bagay, fè anpil aksyon pou nou fè 50 goud. Reflechi. E nan tèm mwen di sa a kouzen, men kisa l ye. Ayè mwen biznis pa m nan gentan kraze e l gen lòt bagay ki kraze tou. Ou wè sa m di w la? Men fòk nou met tèt nou ansanm pou nou pran tout bagay o serye. Premyeman, kisa nou pral chèche fè? E depi se yon moun ki nan, k ap travay nan paleman an, e nòmalman fòk gen yon lwa ki siyen ki di depi moun sa, depi yon moun ap travay nan paleman an ayisyen an, yo p ap di w p ap gen viza. Madanm ou ap an Ayiti, pitit ou ap an Ayiti. Ou wè sa m di w lan? Tout aktivite w ap fè, w ap fè yo anndan peyi an. But ou p ap gen aksè pou al fè yo lòt kote. E nou genyen pou n chita tou pou nou kominike ansanm ak prezidan Ayiti an, pou nou met tèt ansanm. E pou nou kapab kominike avèk tout peyi. Epi pou nou siyen akò sa ansanm avèk tout peyi. Epi depi se yon palemantè, prezidan, whatever, moun k al ouvri kanè oubyen yon kont aletranje, se pou yo bloke l. Epi rapid rele polis. Ou konprann? Rapid rele polis, arete l. Nòmalman, paske se sa ki pou rann peyi a li menm ke li gon souf. Nou pral di w kouzen. Men sa pral pèmèt ke peyi a pral chanje. Nou pral chanje peyi a konplètman. Nou menm dyaspora se nou pou met tèt nou ansanm paske dezòd k ap fèt an Ayiti yo, se nou menm nan dyaspora ki pèmèt yo tou paske nou wè seri de bagay k ap fèt. Fòk nou menm nou pran sa o serye pou peyi a ka chanje paske nou wè kòman peyi etranje fonksyone. Ou wè sa m di w lan? Konbyen etranje k al ouvri kanè an Ayiti ki mete pil lajan? Se sa ki pou koupe lè y ap pale de koripsyon. Ou wè sa m di w lan? Paske tout moun ap pale de koripsyon, men yo chita pale, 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 men yo pa janm chèche yon mwayen kòman yo ka koupe sitirans sa yo k ap fèt nan peyi. Nèg yo pran biznis la yo kraze l, enben pa gen pwoblèm non gason m. Mwen menm, kòm m te gentan pale w, mwen m p ap janm fè biznis nan peyi Dayiti. Ebyen se sèl mwayen sa nou pral chèche koupe yo. Nou pral an kontak avèk tout peyi epi whatever se politisyen ki vin ouvri kont e aletranje bloke sa epi koupe l rele lapolis rapid epi bay li an Ayiti. Ou konprann? Se sa ki pral rann nou e madanm nèg sa yo, pitit nèg sa yo sipoze anndan peyi an ap viv. Paske dèfwa nèg yo voye pitit yo al viv aletranje epi pou yo menm pou yo kreye dezòd anndan peyi a. Sa pa ka fèt. Se nou menm ki nan dyaspora, se nou k ap peye sa, ti malere, ti malerèz yo, se yo k ap peye sa. Ou wè sa m di w la? Ti machann yo, se yo k ap peye l. Se nou menm ki nan dyaspora, se pou pran sa oserye pou nou menm kapab chanje peyi nou. Paske si nou vle nou gon, si nou vle gon lòt peyi, ebyen se sèl mwayen sa nou ka genyen l. Ebyen nou pral met tèt ansanm pou nou travay ansanm, pou nou wè sa k ka chanje an Ayiti. Paske peyi a se peyi pa nou li ye kouzen. Non kouzen, fè yon ti tann toujou, paske ou wè bagay ki te pase 17 oktob la, m di nèg yo t ap refè bagay la ankò. Kounye a ou pa koute m, ou voye fè biznis la, bon kounye a men nèg yo brile biznis la, tout bagay pèdi. Yeah, sa konsène tout dyaspora. Tout dyaspora, sa konsène tout dyaspora. E prezidan an tou, sa konsène l. Pi gwo travay, paske m gentan konnen yo pa pral vote lwa sa nan palman. Yo pa pral vote. Men n ap mande ansanm avèk tout peyi. Tout peyi nèt an jeneral. Paske si yon peyi pa asepte fè l, peyi sa li menm li konn yon bagay de soufrans Ayiti a. Ou wè sa m di w la? Sa vle di li toujou vle pou Ayiti nan mizè. Nou pral mande avèk tout peyi pou met tèt yo ansanm avèk nou nou menm ki nan dyaspora pou n koupe sitirans nèg sa yo. Nèg yo sipoze met kòb yo anndan peyi an. Yo sipoze fè aktivite yo anndan peyi an. Ti malere, ti malerèz yo ap jwenn ak ti aktivite pou yo fè. Gen anpil nan nèg yo k ap kraze brize konsa, mennen dezòd, nèg yo pa gen anyen anndan peyi an. Pitit nèg yo pa nan peyi an, machin nèg yo ap woule, machin leta nèg yo ap woule, nèg yo pa gen anyen nan peyi an. Kèlkeswa sa ki genyen, epi yo just antre nan ayewopò a la, epi yo pran anvòl y ale. Y al kache lòtbò epi dezòd ap fèt nan peyi an. Sa pa ka fèt. E ti malere, ti malerèz yo menm yo grangou. Yo oblije ap pran ti kòb anba epi pou yo kapab kreye dezòd. Se nou pou koupe ba. Konsa, enben pa gen pwoblèm. Mwen menm m te di w konsa pa fè biznis Ayiti. Paske ou konnen nèg Ayiti, depi gen manifestasyon gason, on sèl bagay, fò ta di avèk biznis yo gen pwoblèm wi nèg. Ebyen kouzen pa m, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. E monchè, biznis la kraze, men m pap dekouraje, m ap toujou travay pou m toujou pwodui lòt. E m ap mande ansanm avèk nou tout dyaspora, nou pa pral gade sa k fèt an Ayiti an. Nou pral kreye yon mwayen pou nou koupe sitirans sa k ap fèt an Ayiti an, epi nou menm pou nou kapab travay pou nou chanje peyi. Se sèl fason sa ke nou ka koupe sitirans sa k ap fèt an Ayiti an, paske nèg yo ap kreye dezòd, pran kòb al met nan bank aletranje, fè seri de bagay, lòt bagay sesi sela, epi madanm nèg yo menm lòt bò. Imajine w, kisa ki pou fè nèg yo gen respè pou peyi an? Madanm yo pa nan peyi a, pitit yo pa nan peyi an. On nèg ap fè manifestasyon nan vil la, epi l voye pitit li al lòt kote. Imajine w, di m kòman peyi sa pral fè fonksyone konsa. Ebyen kouzen pa m, pa gen pwoblèm. Donk, mwen remèsye w pou apèl la, m regrèt sa, biznis lan kraze, men kouzen, ou konnen, ou konn bagay yo. Nan lavi se ou ki fè, se ou k ap travay. N ap mande Bondye plis fòs, kouraj pou n kapab kontinye fè, ou konprann. Men kouzen pa m, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Biznis lan kraze m ap toujou. Men m pap, m, nou pa dekouraje, nou toujou met tèt ansanm pou n kapab travay, pou n mete plis toujou, paske nou, pou nou ede ti malere, ti malere. Enben pa gen pwoblèm. Sa k genyen an wa di m, pa gen pwoblèm. Enben dakò, dakò kouzen pa m. N ap pale. Yo Ayiti. Mèsi pou sa.